Jodi a, I mean, m panse ke, onètman, m te chita a nèg yo, nou te pale, ou konprann? E m ap di w, m ap ba w vrè rezon an. Ou konprann? M konnen Fanfan ap tande, tout moun ap tande. M ap ba w vrè rezon ki te yon ti jan, ki te debalanse m. Monchè, lè nèg yo te apwoche m, monchè, m di, kèt, sa se Bondye ki voye sa pou mwen. Yo, why not, man? M panse ke jodi an, kèt, Tabou se idòl mwen. Sa vle di, se yon bagay ke m gade kòmsi konsa. M te nan Carimi, menm nan Carimi se Tabou m ap gade kòm referans. Jodi a, m ap travèse nan referans lan pou kounye a m pral kondwi yon lòt. Sa vle di, yon lòt Carimi. Ou t ap le profil parfait, wi, pou yon tranzisyon. Ou pa bezwen fòt mwen menm. Ou t ap le profil parfait pou yon tranzisyon Shoubou Mayko, paske, hey, sa se just retire yon, m kapab di yon ti kat nan puzzle la epi depoze yon lòt, wi. Yeah. Èske ou konprann? So, jodi a, pou mwen, m pa t si. Ou konnen kòmsi mantalman, m potko pare pou m fè yon mouvman konsa. Donk, monchè, m di kèt, m di m pral fè kou Mika a. Mika se yon nèg, ok, lè misye ap fè kanaval avèk Carimi, misye di, tande, ok, m pa gen pwoblèm, n ap travay ansanm, n fè youn, men depi n ap fè pwojè a, n ap mete Carimi, Mikaben. M pa vle afè Carimi, mi, m pa nan bagay konsa. Misye ap fè Carimi, Mikaben. So, nan tèt mwen. Li vann tèt li apa. Yeah, nan tèt mwen, m di, you know what, m ap fè Tabou, atis envite, Michael Guérin. M di, ok, pa gen pwoblèm, m pare pou m fè sa. M t ap fè tout ane a. M di nèg yo, ap fè konsè a nèg yo. M di nèg yo, nou mèt ouvè liv booking nou, epi nou pral fè tout kote nou te konn ale, nou pa ale ankò yo, nou pral balanse tout bagay nèt. N ap fè sa, epi nou pral selebre lè 50 an. Kounye a, se lè sa a m vin konnen ke 50 an Tabou Combo, se pa an 2017 li ye, se an 2018. Èske w konprann? Donk sa vle di pou n ta fete 50 an an, fò n ta kòmanse fete l an 2018. Paske se lè sa m vin a konnen ke gen nèg nan an 2017 ki potko rantre. Donk teknikman yo poko gen 50 an. So yo te vle vreman ret tann. Paske pa bliye se yon enstitisyon li ye. Ou konprann? Nèg yo di ane a chanje pou, wi, pou yon ane a. So m di ok, pa gen pwoblèm. Dezyèm bagay ki te enterese m, sa, se, m te di bon, fò m gen yon bèl ekip. Donk, ki moun ki te enterese m alepòk? Se te Dener avèk Dany. Dener pa t ka bay garanti. Paske bon, Zafèm te la deja. Wi, Zafèm te gentan la. Èske w konprann? Donk, m di, eh! M di, ou kwè, man? Men, se ta bon bèl rejenerasyon, wi. On Tabou Combo gen Mayko Guerand, Dener Ceïde, Dany Lebeau, epi rès ekip Tabou Combo a, Fanfan Tibòd, Kapi. Nèg yo t ap la, epi au fur et à mesure, se nou k t ap take over. Wè, take over, yes. Epi nou t ap kenbe non an, de bagay konsa. Donk, m di nèg yo, ah, m di, ouf, Jezi. Bon, m di nèg yo pa gen danje, kòm m p ap fè anyen, m di, ann frape, ann fè Bercy a, de bagay konsa. So, nou vin lage Bercy an. Mwen m di, kèt, ban m test drive pou m wè de bagay konsa. So, Bercy a te vrèman emosyonèl pou mwen, m p ap ba w manti. Se premye fwa m te remonte stage, it was about like a full year depi ke Carimi an te kanpe, prèske 1 an, depi ke Carimi an te kanpe pou m te monte, m p ap ba w manti, lè sa a nou di, ou konprann, m te antre avèk yon ti akapela beng beng, de bagay konsa, anvan m te rantre m al chante, de bagay konsa. Li te vrèman yon moman, kòmsi m ta di w. De nostalji. Oh my God. Li just te montre m ke, bro, kòmsi, ou konprann, w ap pale bè. Ke misyon, ou, misyon poko fini, fòk ou kontinye misyon an. Exactement. Yeah, you have to move on. Li just montre m ke m ap pale anpil bè, kòmsi m ta di w. M pa sou sa, m pa vle kòmanse, patati patata, e ou gade ou wè. Yo, bagay sa di m, just di m ke yo, bro, shut up. Yeah. Ou konprann, e retounen. E pandan, w ap eseye fè bak sou reyalite w, epi reyalite w ap kouri dèyè w. Yeah. Epi li mete m chita byen relax. Se lè sa m di, you know what, ok, maybe misyon pa m poko fini. Ou konprann? Donk, m di, bon, m pa gen pwoblèm. Ou konprann? Lè sa a, apèn si nou te kòmanse vrèman ap anvizaje, ou konprann, e lè sa a, m te yon ti jan in between sou pwojè Vibe la. M di, you know what? Yo, man, ok. Olye m fè yon Tabou ki pral, kankou kòmsi m ta di w, m pratikman m pral kontinye legacy Tabou a. Yo, fè afè pa w. Bon, kreye legacy pa w. Wi, ban m fè afè pa m tou. Èske ou konprann? So.